egzakteman pou ou sòti Joseph Félix Badio nan lakou peyi Dayiti. Mwen menm nan Info Bertho, m toujou asime responsabilite m pou ke nou chèche enfòmasyon sou de bagay k ap pase andedan peyi a. Sòti Joseph Félix Badio a, mwen te di nou ke li pa inosan. Se pa yon sòti krab, se pa yon sòti tèt chat, se pa yon sòti ki pa mezire, ki pa kalkile, ki pa planifye. Enben, efektivman, jodi a la menm, ki se dimanch 23 oktòb 2022 an, Info Bertho ap vin ba nou enfòmasyon. Rete la. Ansyèn premyè dam de la Repiblik Dayiti, ki pase anba kout mitrayèt asasen kriminèl lopozisyon politik e de nèg ki nan sektè prive dèzafè ki te gen kontra yo koupe andedan peyi a sou la prezidans Jovenel Moïse. Ansyèn premyè dam Martine Moïse se yon sib, se yon fizib ki dwe sote selon lèzoligak kòwonpi. Martine Moïse, ansyèn premyè dam de la Repiblik, se yon fizib ki dwe sote selon laklas politik ayisyèn, klas politik tradisyonèl la. Ansyèn premyè dam de la Repiblik Dayiti, Madam Martine Moïse, se yon fizib pou asasen, kriminèl, gang ki toujou itilize lavyolans pou ke yo genyen eleksyon. Martine Moïse, ansyèn premyè dam de la Repiblik, se yon danje pou vwayou kriminèl gang ki gen lajan dwòg nan men yo, lajan kidnaping nan men yo, ki pral kandida a la prezidans. Ayayay! Jodi a nou egzakteman 23 oktòb 2022. Pa bliye ou sou platfòm pa w la, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Manman pitit, mare vant. Paske m toujou di nou sa, la Repiblik fòk gen de moun ki gen kouraj, ki dwe pran responsablite yo e ki pran responsablite yo definitivman. Sòti Badio a, tande byen, li pa yon sòti ki piti piti. E pa yon bagay kòmsi m ta di w ki fèt o aza. Sòti Badio a se yon sòti ki byen kalkile, ki byen mezire. Kote m ap pale avè w la a, Badio ap viv Vivi Mitchell. Badio ap dòmi Vivi Mitchell. Èske dcpj janm tcheke sou li? Èske Badio gen manda dèyè l ankò? Èske Badio gen avi de rechèch dèyè l ankò? Kisa k koz Badio pi alèz? Tande byen, n ap fè yon kout pat nan entènasyonal. Dosye gaz nan peyi Dayiti, kabiran, jan ke yo di l la. Jimmy Cherizier Barbecue, efektivman, kalkil ki tan fèt pou yo fè w konte jou. Men ekoute, aktyèlman la nan peyi Dayiti, gen yon grenn moun ki gen zam nan men l, gen yon grenn moun ki bandi, gen yon grenn moun ki asasen, gen yon grenn moun ki anpeche peyi a mache, li rele Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Pèp ayisyen, mesye wo, la repiblik tout moun pral konn kiyès kiyès ki kiyès nan peyi sa a. Barbecue Jimmy Cherizier bloke tèminal Varreux. E se grenn revandikasyon ke l genyen pou le moman. Li bloke sòti kagezon gaz nan tèminal Varreux. 84 milyon dola ameriken pa fèt pou mwa septanm lan. 84 milyon dola ameriken pa fèt pou mwa doktòb la. Sa fè anviwon 168 milyon dola ameriken. Barbecue ap peye anpil pou kòb sa wi. Pa bliye Jovenel Moïse mouri pou kòb sa Barbecue. Pèp ayisyen, nou pral konnen kichòy. Men tou dabò, m ap fè nou konnen ke Ayiti, ensekirite an li ogmante, gen de fiziyad byen planifye, paske fòk blan rantre nan peyi a selon nèg ki o pouvwa yo. Se yon obligasyon. Sa ke mwen menm m ap di w sa onètman, nou toujou fè efò chak grenn jou pou nou vin avèk yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan pou ou menm, pou antann ou eklere sou li, pou gen de enfòmasyon de bòn sous, sa ke nèg nan medya tradisyonèl p ap janm di w. Badio ap viv byen nan peyi Dayiti. Badio alèz. Badio pi alèz ke Ariel Henry nan peyi a. Sòti Badio a pa inosan. Sòti Badio se yon sòti kalkile. E jodi a m ap tou lanse apèl la depi o depa. M ap di avèk ansyèn premyè dam nan ki se madam Martine Moïse. Madam la premyè dam, ou wè kijan ke nèg yo asasine mari w, ou wè kijan ke nèg yo kraze yon bò w, sa vle di ke yo fè yon tantativ dasasina sou ou, yo viktim ou kanmenm. Men de fèt, gran achitèk la ba w lavi. Martine Moïse, asime responsabilite w. Ou gon grenn dosye ke nèg yo kite pandan nan lajistis pa yo a. Pa bliye, sistèm jidisyè a, se sistèm jidisyè pa yo. Li pa pou nou menm, pitit sòèt. Li pa o sèvis nou. Li pa pou defann tout moun. Lajistis pa la pou l met lòd nan dezòd. Lajistis la pou l fè traktasyon politik pou lèzoligak kòwonpi, pou klas politik tradisyonèl la. E sa k koz Ayiti. Si nou bezwen gon peyi, si nou bezwen Ayiti soti nan sa ke l twouve l la, se kraze, kraze an miyèt mòso lajistis ayisyèn, fout kòd nan kou, epi se jij denstriksyon anba a. Kraze sa yo rele CSPJ a, bann gang sa yo. Pa gen lajistis nan peyi a. N a pral eksplike. Martine Moïse, ou te genyen bò lakay ou yon batonye de lòd ki rele Mèt Monferrier Dorval, Doktè Dorval, avoka, ki te ap pwone chanjman konstitisyon, menm jan ke prezidan Jovenel Moïse t ap fè l. Nan menm moman, Mèt Dorval t ap fè l tou. Malerezman, malerezman, se nan menm moman Mèt Dorval te rive batonye de lòd. E se nan moman tou, tout pwojè ke l te genyen pou peyi a, li wè ke l rive o timon dè zafè e ke li anvi pou ke pwojè sa yo ta va tounen yon reyalite, reyalize. Enben li kòmanse batay, l ap pwone yon veritab chanjman konstitisyon. Si nou bezwen devlope peyi nou, fò n chanje baz lwa ke n ap fonksyone. Fò n chanje konstitisyon sa a, paske yon leta menm, pa gon prezidan k ap janm ka dirije avèk konstitisyon 1987 la. Paske yon prezidan ap fè kanpay, epi lè l rive eli pou l dirije, se yon nèg yo pran nan Pòtoprens lan, yo chwazi kòm mini premye minis, ki pral responsab gouvènman an, ki pral mennen politik egzekitif la. Pandansetan nèg sa pa t gen pyès pwojè ke prezidan sa te genyen. Kiyès ki te fè kanpay? Prezidan an. Kot premye minis la te ye? Prezidan pa t menm te konnen l menm. Moun ke l ta va chwazi kòm premye minis la, li p ap pase! Paske bann gang ki anba, bann ravèt ki anba, bann dwòg dilè ki anba nan Sena de la Repiblik lan p ap ba l pase paske yo travay pou lèzoligak kòwonpi. Pèp ayisyen, Madam Martine Moïse, n ap pale ansanm avè w. Non pa m se Bertho. Nan platfòm sa yo rele nou Info Bertho e platfòm sa rele Info Bertho. Ou gen yon dosye ke klas politik la mete sou do w. Yo touye Mèt Dorval paske Mèt Dorval t ap pwone chanjman konstitisyon. Yo touye l, yo di se ou menm avèk mari w ki touye l. E yo gen medya yo ki travay sa a pou yo. Ki koupe bonèt la, mete l mezi tèt ou madam. Yo te di, se te ou menm avèk mari w, paske nou o pouvwa, ki fè ke Mèt Dorval pa kapab jwenn jistis. Yo touye mari w 6 7 jiyè 2021. Yo kraze w bò w 6 7 jiyè 2021. Dosye asasina Mèt Dorval la. Nèg yo òganize yo anba, yo disparèt dosye a, epi yo fè kòmsi aprè yo kase tribinal. Yo di bandi, yo di dè moun vin kase tribinal la. DCPJ, la m te bat bravo pou yo. Nan mwad mas 2021, si m pa twonpe nou, se ta va 21 mas 2021. 2022, padon, 2022. Mas 2022, DCPJ voye yon dezyèm rapò nan kad dosye asasina Mèt Dorval la nan kabinè denstriksyon devan dwayen an. Jiska minit m ap pale avè w la, dwayen tribinal sivil de Pòtoprens lan ki rele Bernard Sainvil klase dosye sa a san swit. Dosye Mèt Dorval la pa janm defere pa devan yon jij denstriksyon. Kiyès ki touye Mèt Dorval? Kiyès ki asasine Mèt Dorval? Ki sa k fè dosye a pa ka fè chemen l? Nou te di se Martine Moïse ki o pouvwa, se Jovenel Moïse ki o pouvwa, ki koz dosye a pa ka fè chemen l. Nou te di se Martine Moïse ki touye Jovenel Moïse. Kot dosye a? Ou menm, fanmi, zanmi, platfòm YouTube Info Bertho, jodi a nou dimanch 23 oktòb 2022. Pèp ayisyen, mwen gen kichòy pou nou. M ap di nou bonjou, bonswa tout moun, depandamman de ki kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vrèman fè m du bien. A chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou pral reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou pral di mwen tout sa ke nou panse. Enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an ki pase sou platfòm pa w la. Platfòm tout ayisyen an, platfòm tout peyizan yo, platfòm k ap defann la peyizanri ayisyèn, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Pa bliye, nou pote emisyon sa pou ou chak jou. Responsabilite pa w, se montre nou, toujou montre nou li, avan ke n mouri, nivo lanmou ke w genyen pou nou menm k ap fè travay sa, pou travay sa, pou platfòm sa ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Pataje lanmou ansanm avè nou nan espas like la. Pandan ke w ap like emisyon an, pataje lanmou an, pataje afeksyon an, montre nou nan ki nivo ou renmen travay la pandan ke w ap like. Pa bliye chak grenn nan nou se yon grenn like anba yon live. Dakò? An nou like emisyon an. Dezyèm bagay, e se yon responsabilite, responsabilite ke li ye, padon, e ke nou chak dwe pran pandan ke n ap gade, n ap tande emisyon an, se pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi k ap tande w, kèlkeswa kote sou latè. Pataje l avèk yon zanmi nan kontak WhatsApp ou, pataje l avèk yon zanmi ki mete w sou gwoup WhatsApp yo, pataje l sou gwoup Facebook ke w ye yo. Pèp ayisyen, n a pral pale peyi e n a pral ba w enfòmasyon. Sòti Joseph Felix Badio, zanmi pèsonèl Ariel Henry. A la dènyè minit, bòs Ariel Henry. E Ariel Henry konfime sa nwa su blan avèk ekip li. A la dènyè minit, si l kapab la, se gras avèk Joseph Felix Badio ki te ede l jwenn dokiman an, efektivman, ki rele anpliyasyon an, pou te fè l mete l la. Byen ke Martelly te enpoze prezidan Jovenel Moïse li, men se gras avèk anpliyasyon an. Paske blan k ap pral sipòte w la, fòk yo jwenn yon ti pati ki gen rapò avèk yon pwovizyon legal pou l ede w fè koken an. Pou l jwenn yon ti kal legalite. Èske w konprann? Enben, Badio, se de grenn zye nan tèt Ariel Henry. Pèp ayisyen, Badio sòti, anpil moun ap kesyone sòti Joseph Felix Badio. Men pandan ke n ap di Badio sòti a, Badio poko mete yon voice deyò. Nou dwe kenbe sa, dakò? Pou chak ayisyen frè m sè m ki apèn ap tande nou la, wi Badio fè yon sòti, men Badio se pa yon voice, se pa yon videyo ke l met deyò. Badio se de somasyon. Se de papye ki sòti nan non Badio. N al chèche enfòmasyon. N al chèche konnen efektivman ki sa k dèyè sa. Èske se Badio? Evidaman. Ki sa k pase pèp ayisyen? Sòti Badio a, se yon sòti ki kalkile avèk menm gwoup moun ki touye prezidan peyi a, ki sot manke touye premyè dam nan, ki se madam Martine Moïse. Sòti Joseph Felix Badio. Martine Moïse reprezante yon menas pou gwoup nèg ki pral kandida a la prezidans nan eleksyon ki gen pou fèt yo. Enfòmasyon. Daprè sondaj ke mesye yo fè, nèg yo wè ke kèlkeswa jan ou fè yon eleksyon nan ane ki gen pou vini yo oubyen nan tan ki gen pou fè l la, yo p ap kapab rive o timon dè zafè. Depi se nèg ki nan klas politik la, p ap kapab genyen yon eleksyon andedan peyi a ankò. Konplo p ap ka pase, paske pèp la kwè nan manchèt li anpil sè dènye tan, paske bandi yo kwè nan zam yo, pèp la gen zam a, kòmsi am blanch sa li kwè nan li, paske li te kwè ke se atravè am blanch sa ke Papa Desalin te ede yo pou yo te gen bout tè sa, se youn nan kontribisyon. Pèp la vin wè manchèt dan manchèt li a, li pa kapab kite l kanni. Pandan ke de politisyen ap alimante gang pou vin kidnape yo. Pèp la wè manchèt yo pa ka kanni ankò. Efektivman, popilasyon ayisyèn nan wè manchèt li an pa kapab ret kanni ankò. Nan peyi m rele sa grenn manchèt la. Pèp la deside pou ke yo asime responsabilite yo. Les oligarques corrompus, se yo menm ki toujou gen de moun k ap fè sondaj pou yo, k ap chache konprann. Enben yo wè gen anpil moun k ap kandida a la prezidans nan peyi a, ki p ap vin chache lajan nan men yo. Ki p ap vin chache lajan nan men yo. Gen anpil moun ki pral kandida a la prezidans nan peyi a, o sena de la repiblik nan peyi a. Se de moun k ap soti nan entènasyonal la. Ou di mwens gen de moun tou, se kominote entènasyonal lan, dyaspora ayisyèn nan, k ap pral finanse kanpay kandida pa yo a. Y ap chwazi nan eleksyon ki gen pou vini yo. Men pou le moman, nèg yo gon grenn sib ki rele Martine Moïse. E sa koz m ap di premyè dam nan, asime responsabilite w, aranje sekirite w. Ou pa pòv premyè dam. Ou gen lajan nan men w. Ou gen lajan pou peye volim sekirite ke w vle a. Paske ou gen 25 an avèk mari w, w ap travay pou sa e nou gen lajan. Fòk peyi a konn sa. Nou pa kache anyen. Peyi a pòv se vre, men nou gen lajan. E ou kapab jwenn kominote, dyaspora ayisyèn nan sipòte nou pou ede nou peye sekirite nòmalman. 500 000 Ayisyen kapab kontribye a 50 dola, 100 dola. Ou va imajine w kantite kòb sa fè. Pou ta menm peye sekirite w menm. E se la lè oligak kowonpi yo, oligak kowonpi yo pran nan pwoblèm nan wi. Nèg yo wè ke 500 000 Ayisyen pou pi piti mobilize pou kolabore nan eleksyon ki gen pou vin la yo. Nan nivo ke yo kapab. E yo gen lajan pou sa. Boulos p ap kapab ouvè kò w. Kandida k ap pran kòb nan men Boulos la, n ap konnen l. E n ap denonse l, n ap di peyi a li. Li p ap kapab fè kanpay pi lwen ke Pòtoprens lan. Ou wè kote peyi a divize? Depi se nèg avèk fanm ki nan touye prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse, yo p ap kapab fè kanpay pi lwen ke depatman Lwès la. Mèt di l konsa, depatman Lwès la menm. Anpil komin nan depatman Lwès la, kòm Lwès la gen 20 komin, men gen plizyè komin nan depatman Lwès la, wi, yo p ap kapab fè kanpay. Se bagay ki ekri. Depi si nou kote nou wè pèp la gen tanperaman peyizan, ti stil peyizan yo, pa pwoche la menm. Ay manchèt k ap tann nou. Manchèt k ap tann nou tout nèt. Yon nouvèl ke m ba nou wi, nouvèl. N ap kontinye. Alò m ap salye madam Evelyne Louis. M ap salye madam Evelyne Louis, zanmi nou, Cavalier Paul Kano alye nou. Nou renmen w anpil fanmi m. M ap salye Jacqueline Michel, m ap salye tout frè m avèk sè m k ap tande nou depi Florida, ok. Tout zanmi ayisyen m yo k ap tande nou depi Florida. M ap salye Pierre Ernst Joseph, zanmi nou, Cavalier Paul Kano alye nou. Zanmi nou, ou konprann? Pierre Ernst Joseph, ou konprann, yon konbatan, yon gason kanson, nèg andeyò menm jan avè nou. Pierre Ernst Joseph. M ap salye tout frè m avèk sè m ki t al patisipe nan kokennchenn aktivite sa a avèk ansyen premye minis peyi a ki se doktè Claude Joseph t ap fè nan Florida, nan Miami, Florida. Monchè m wè bèl aktivite e nou pral gen pou n pale de sa nan kad emisyon sa la. Li ekstrèmeman enpòtan e n ap salye tout staff e ki avèk PM Claude Joseph la, m wè se yon staff ki byen òganize, ok, ki gen kredibilite, m wè se yon ekip jèn, èske w konprann? Yo merite respè a. Ban m bat yon ti bravo pou yo, pou bèl aktivite sa. Trè byen. Doktè Claude Joseph avèk tout ekip li, e avèk mouvman sa ki rele ede. Ede, an nou ede. An nou kole tèt nou ansanm pou n ede. Jisteman. Pèp ayisyen, sòti Joseph Félix Badio. Li bay pwoblèm. Ki sa k pase? Nèg yo pa gen kontwòl ansyèn premyè dam nan, ki se madam Martine Moïse. Martine Moïse fè rantre sòti nan lakou peyi Dayiti. Martine Moïse fè yon deplase dènyèman la, l ale bò kote reprezantan alò Nasyonzini oubyen konsèy lona, OEA, OEA, l'Organisation des États Américains, sekretè jeneral la ki se Luis Almagro. Kote premyè dam nan t al soulve dosye asasina prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, nou gen plizyè tan depi nou pa tande pale de sa ankò. Enben dosye sa l bay pwoblèm. Men pa kont, gen yon gwoup blan, blan sa yo se blan lavalas ke yo ye. Gen yon gwoup blan, blan sa yo se blan lavalas ke yo ye. Se blan sa yo ki nan do tout kriminèl ki nan touye prezidan peyi a. E se blan sa yo ki nan do ekip Montana a. Sa w wè k ap fèt nan peyi an la a, nèg yo pa vle eleksyon nan moman menm non. Sa w wè ki planifye wi. M vle nou konprann ke tout sa nou wè k ap fèt la, se bagay ki byen kalkile, byen mezire. Yo vle Ariel Henry, y ap fè ti chire pit avèk Ariel Henry, manti. Ariel Henry ap fon ti tan, yo pral retire Ariel Henry nan jou k gen pou vin la yo. Epi yo yo gen estrateji pou ke Montana monte. Montana ap monte pou 2 zan. Avan Montana fini, y ap pete yon lòt koken. Y ap di Montana pa bay rezilta. Y ap al monte avèk yon lòt gwoup ankò. Ap vin fè 6 an. Se sa yo gen nan tèt yo. Lè gwoup sa pral fini, yo pral di se tout klas politik la ki pou met tèt yo ansanm pou inisye dyalòg nasyonal lan. Dyalòg nasyonal sa, n ap pral mete yon konsèy konstitisyonèl sou pye pou n travay sou konstitisyon an. N ap mete yon gouvènman enklizif k ap gen tout fòs viv nasyon an ladan l. Se objektif yo sa. Pou yo fè 8 an ap dirije peyi a san pa gen eleksyon. Men estrateji yo. Tout sa k ap fèt la, rantre sòti, tande agoch adwat klas politik, tout se menm bagay la k ap fèt. Tout moun te antann yo sou sa, pou te touye Jovenel Moïse. Rezilta se sa k ap fèt la. Peyi an pa gen dwa stab pandan 8 an ki gen pou vin la yo. Yo mete yo dakò sou sa. Yo pa mete yo dakò sou nèg ki la jodi a, k ap vòlò, mwen fò m al vòlò tou, fò m jwenn posibilite pou m jwenn miyèt pa m, pou m jwenn mòso pa m nan tou, fò m jwenn, e konsa ke li ye pou le moman. Pa gen anyen de peyi k ap regle. Men tande byen, pa anba blan ap fòse yon posibilite pou eleksyon ta fèt. Nèg yo ap jwe sou 2 tablo. Tablo si yo ta fè twouve yo nan yon enpas kote ke eleksyon pral fèt, nou p ap kapab gen eleksyon. Kisa n ap fè? Nèg yo chwazi yon grenn sib ki rele Martine Moïse. Yo di depi yon eleksyon fèt, yo menm ki fè sondaj yo. Paske yo gen gwoup moun ki gen kapasite sa yo ke yo peye ki pou jere sa pou yo. Yo wè, depi yon eleksyon fèt, pase nan tout pwovens yo, pa gen lòt moun peyizan ap vote sou yo. Se yo menm ki di l. Sa se enfòmasyon ke m ap ba nou. E se bagay ke m ap di nou la, nèg yo ap tranble. Ay, moun k ap tande pou yo, oubyen si yo pral tande emisyon an, yo pral tranble. Paske m di mesye, sèl mwayen pou moun k ap di laverite pa gen enfòmasyon sou nou, se egziste pou n pa egziste. Sèl posibilite. E nèg yo wè, gon grenn moun ki gentan pa gen dlo k pou lave l e ki an libète, ki viv nòmal nan peyi a, men pa gen dlo k ka lave l. Menm si 50 mil pouvwa vini ta pwoteje l, men li p ap janm ka alèz vre. Li alèz nan sans ke li gen 50 mil sekirite k ap sekirize l. Li chanje machin lè l vle, li gen pakèt plak. An palan de Joseph Felix Badio. Men Badio a la verite, Badio p ap ka alèz. Èske Badio ka mache sou Dèlma pou l desann vit machin li? Jamè. Èske Badio ka al nan yon stasyon radyo pou l al fè yon entèvyou? Jamè. Tande, tande Badio ap di w konsa ke li voye plizyè rekèt bay jij lan pou jij lan mete l chita an fas a fas avèk Martine Moïse, Claude Joseph, Léon Charles lan. Se kontwòl Martine Moïse yo bezwen. Y ap prepare yon envitasyon a la jistis pou Martine Moïse. Epi y ap chache yon mwayen pou ta chache yon, kòmsi yon bagay kèlke pa, pou ta fout swa anpwazonnen l ou bagay kèlkonk. Martine Moïse nan lespri mesye yo, nèg yo pa dòmi. Paske kisa k pase? Martine Moïse viv asasina mari l. Martine Moïse viv kijan ke y ap vide bal sou li. Yo konnen ke Martine Moïse p ap janm bliye yo menm pou yon segonn. E nou menm k ap betize, m ap di nou grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou chak grenn Ayisyen konnen. Nou dwe konnen sa. Nou menm kòm Ayisyen, lè nou bezwen kòmsi pou lavi nou chanje, swa pou nou gen lajan, sa ke n ap pwone, n ap pwone lapè, n ap pwone stabilite, stabilite politik, pou nou jwenn yon stabilite ekonomik nan peyi a, pou tout bagay mache byen, pou nou kapab fè ti kòb nou, pou nou ka mache byen. Enben non. Les oligarques corrompus ki se des Syriens, Libanais, Palestiniens. Ce sont des kamikazes ke yo ye. Ebyen yo menm, yo pa reflechi menm jan avè w. Pou yo kapab fè richès yo, bati kapital yo, se nan lagè. Se avèk kriminalite. Se nan goumen, se nan asasina, se nan touye moun, se nan egzekite moun, fè tout kalite zak malonèt nèt ou konnen an. Pou yo bati richès yo. Paske yo pa gen menm mantalite avè w kòm nèg. W ap wè tout nèg tèt grenn, sitou pou Ayisyen yo. Depi yo bezwen ti lajan yo, yo bezwen chanje lavi yo, o wi m bezwen stabilite, peyi pa fonksyone konsa, tèl bagay. Non. Pandansetan, Siryen an, Libanè a, pou li jwenn lajan pa l la pou l viv byen, pou l milyonè, enben li menm l ap kreye yon enstabilite jeneralize, l ap kreye kawo nan toupatou nan peyi a, lè sa dwòg li ap pase, kidnaping ap fèt, tout kalite zak malonèt ap fèt andedan peyi a. Nou dwe konnen sa. M vle nou retni ke tanperaman nou, fonksyonman nou pa menm jan avèk lèzoligak kowonpi ditou. Li pa menm. E m vle nou chanje mantalite nou. Konnen ke lè pou nou alèz konsa, lè pou nou reflechi yon lòt fason, fòk nou fon fason bay solisyon pa Desalin nan. Paske lè yon moun pa, lè yon moun enpeche w manje, lè yon moun fè w pa ka fonksyone, li fè w pa, pitit ou pa ka al lekòl, l ap kidnape w, l ap vyole pitit ou, l ap touye pitit ou, l ap touye madanm ou, l ap fè w pa ka viv nan peyi a. Ou menm, ou dwe fè tout mwayen ke w kapab, pran manchèt ou, al koupe tèt li. Pa gen lajistis nan peyi a. Lajistis ba yo fe vè, lajistis ba yo lejitimite, lajistis ba yo dwa de vi ou de mò sou chak grenn nèg tèt grenn. Defèt se manchèt ou sèlman ki kapab ba w rezilta. Lè w itilize manchèt ou, ou pa fè vyolans, ou fè lejitim defans. Se sèl posibilite, se itilize vyolans kont vyolans nèg ap fè sou ou a. Nou dwe konn sa jodi a. Nèg yo fè vyolans pou yo ka bati kapital yo. E yo akou avèk richès yo, yo kontinye fè vyolans. Yo pap peye dwàn. Lè leta mande yo peye, yo fè vyolans nan peyi a, sou ou menm kòm pèp. Yo kreye enstabilite. Yo fè peyi, yo fè moun pa ka fonksyone. Men tande byen. Mwen m vle chak grenn nan nou konprann jan de emisyon ke n ap fè ansanm avè nou chak jou yo. M vle nou konprann ke li enpòtan pou ke nou pran ti tan pou nou reflechi. E lè w ap tande emisyon sa, nou konseye w fè yon ti rantre lakay ou. E aprè, lè w fin tande li, lè w gen yon ti tan, al retande emisyon an. Paske lè w pran san w, ou pran tan w retande emisyon an, m garanti w, gen de bagay k ap atire, gen de bagay ki ap kòmsi, ki, ke, alò ke w ap retni. Nou dwe konnen sa. Enben, gon gwoup moun andedan peyi a, efektivman, sèl mwayen pou yo kapab gen lajan, se avèk vyolans. Yo pa kapab fè lajan nan stabilite. Men pa kont, gen de gwoup moun ki nan menm sektè prive sa, yo bezwen stabilite pou yo kontinye fè kòb. Sa vle di ke jodi a, m vle nou konnen ke gen de moun ki nan sektè prive dè zafè sa, ki fè biznis nòmalman, ki peye taks. Men kèlke pa, li jwenn fè koken an, li fè koken an. Men li pa ka fè lajan nan kawo. Sa vle di kawo a pa nan avantaj li. Nou dwe konnen sa. Kawo a pa nan avantaj li. Enstabilite a pa vrèman nan avantaj li. Si l jwenn posibilite pou l rantre nan lòt biznis pa anba, l ap fè l paske li se oligak, li se menm kriminèl yo, li yo se menm moun yo. Sa vle di ke gen de bagay ki pa deranje yo pou yo fè. Nou dwe konnen sa. Enben, pèp ayisyen, ekoute byen. Jan ke m di nou an, gon gwoup nèg nan peyi a, se konsa pou yo fè kòb. Nèg sa yo, yo pa reflechi menm jan avè nou. Nou menm n ap reflechi pou nou wè kisa k ap pase. Jodi a sitiyasyon an grav, fò n ta fè yon fason boup la, nou etèn dife a, nou toujou ap reflechi an mouvman kon ponpye. Nèg yo lè yo kreye enstabilite yo, son on kote, yo pran dè e dè mwa pou yo planifye kawo a, enstabilite a. Lè yo planifye l, yo kalkile l, yo mezire l, epi yo pral egzekite l. Lè yo kòmanse l, yo konn ki lè ke l ap kòmanse e l pral bay rezilta ke y ap chèche a. E yo konnen ke nan konbyen ane peyi ap destabilize nèt ou konnen an, tout moun ap pè, e lè sa yo menm, y ap sèl tou pwisan nan peyi a. Lè sa yo rann ou menm, kòm Ayisyen, yo fè w pa ka fonksyone. Yo rann ou enstab. Biznis ou kraze. Klas mwayèn pa egziste. Men yo menm, yo gen de biznis ki mache nan moman peyi an stab, men yo gen biznis ki bay plis kòb la, se nan enstabilite a. Paske la, yo vann zam nan, yo vann dwòg, yo fè kidnaping, yo fè tout, yo fè trafik dògàn, yo fè tout kalite biznis kriminèl yo. Enben nèg yo wè, si yo ta gen malè kite eleksyon fèt nan peyi a, yo wè gen de moun, moun k ap vin eli atravè lè eleksyon an, se pa moun pa yo l ap ye. Se pa moun pa yo l ap ye. Defèt moun sa, l ap trake kèlkeswa moun k ap fè dezòd nan peyi a, e l ap batay pou stabilite politik la reprann nan peyi a. L ap batay pou ke kawo a sispann nan peyi a. E moun sa p ap vin jwe avèk de kriminèl nan klas politik. Moun sa p ap vin jwe avèk pèsonn k ap vin menase prezidan, menase leta. Non. Moun k ap vini an, se yon moun k ap gen kanson nan tay li. M vle nou konnen ke nèg yo reflechi anpil. Lè w wè n ap fè emisyon sa yo, ou menm ou se zanmi flanmi platfòm YouTube Info Bertho, ou tande emisyon an, ou gade emisyon an chak jou. Yo menm yo met moun gade l pou yo, yo fè, yo met moun fè analiz sou emisyon an, yo met moun chèche konprann emisyon an mye, epi moun nan vin eksplike yo kisa ke yo wè an pwofondè nan analiz ke y ap fè sou emisyon sa yo k ap fèt nan rezo sosyo yo. Yo pa egare, yo envesti tout kote. Paske yo gen lajan pou yo peye moun pandan plizyè jenerasyon ki gen pou vini. Enben, nèg yo wè ke Martine Moïse, kòm ansyèn premyè dam de la Repiblik, reprezante yon menas pou yo. Paske se li yo chwazi kòm potansyèl kandida a la prezidans. Se sa ki nan tèt yo. E yo gen de moun ke yo sible byen espesifik, yo di se moun sa yo ki nan do Martine Moïse, k ap sipòte Martine Moïse. Y al pi lwen. Yo di Claude Joseph se alye sur Martine Moïse. Kèlke pa yo anvi pèdi nan Claude Joseph, yo sòti Claude Joseph yo pa piti ditou. Claude Joseph charye, yo gon volim jèn ki kwè nan deklarasyon misye, ki kwè nan pozisyon misye, ki kwè nan diskou misye, ki kwè nan pwojè misye yo. Yo di, tèren an pyeje nan men yo. Claude Joseph pa pran djòb, li pa al rantre lakay li la jwenn fanmi l, men pito misye envesti l nan politik. Ki politik? Enspire jenès la konfyans, envite jèn nan vin patisipe nan politik e fè de la politik otreman. Bagay la vin difisil nan men nèg yo. Paske depi yon nèg rantre nan politik nan peyi a, se kot nèg sa pou ale pou yo ba w kòb pou yo achte w. Lè w monte o pouvwa pou al vann yo, pou al fè yo kado leta a, pou al fè tout sa leta pwodui kòm lajan, fè leta remèt yo li. Enben sa vin difisil pou mesye yo. La bagay la vin konplike pou mesye yo. Enben efektivman, Nèg yo di fòk yo fon fason. Yo kite dosye Mèt Dorval la. Yo fèmen l nan tiwa pou le moman. Yo pral rale l nan moman eleksyon ta gen pou l fèt nan peyi a. E se la m p ap nan griyen dan avèk pyès moun k ap vin pale, o wi, di podyab pou Martine Moïse. Non! M p ap di podyab pou Martine Moïse non, nan peryòd sa. Ou konn sa k pase? Pou le moman, Martine Moïse, si w konnen ke ou se yon potansyèl kandida a la prezidans, ou dwe kanpe andedan peyi a pou egzije kabinè davoka w mande pou limyè fèt nan kad dosye asasina Mèt Dorval la ke yo te met sou do w. Sinon, mwen menm mwen di l anpil nan anpil emisyon, e m konnen yo kache dosye sa pou Martine Moïse pou al fè dilatwa ansanm avè l. Lè eleksyon gen pou rive, lè sa m pral wè, ou pral kouri monte desann, ou anvi al lajistis, ou anvi sesi, y ap fè tan pase ansanm avè w, e yo gen lajistis ki o sèvis yo, ki p ap di anyen pou le moman, men lè yo vle mete l an branl lan, yo pral mete l an branl pou yo, kont ou menm. E lè sa ou p ap gen dlo pou lave w. Lè sa, ou pral di, se mit, ou, franchman, èske w chèche mitrayèt ou? E lajistis sa ki sot bay manda pou touye mari w, pou touye w tou. Yo gon dosye asasina Mèt Dorval yo met sou do w, pa gen moun ki deside fè limyè sou li. Kòman w te ka imajine w pou yon batonye de lòd nan peyi? Batonye de lòd nan pi gwo bawo nan peyi a wi. Nèg yo touye l, pa gon avoka ki janm kanpe la k ap goumen pou Mèt Dorval jwenn jistis. Dwayen tribinal sivil de Pòtoprens lan, ki te zanmi Mèt Dorval, li dosye a nan men l, li klase l san swit, l ap tann ou. Epi ou menm, ou kouche zòrèy ou, ou pral pran nan pyèj sa a? Enben w ap bay piyay. Ou wè peyi sa, ou konn peyi sa. Ou genlè sot fè 22 mwa, 4 an 5 mwa, anplis, ap fonksyone avèk nèg sa nan peyi a, kòmsi ou poko janm konnen yo? Mwen menm vle nou konnen mesye sa yo trè byen. E yo kite dosye sa pou ou. Jodi a la, yo bay Badio tout garanti ke Badio mèt fè manèv ke l ap fè a. Y ap fè Badio fè l. E y ap menm fon fason yo di w menm, wi men tèl dat, men tèl dat pou n planifye pou al tribinal. E se la ou pral pran nan pyèj la. Y ap gen tout plan pou ou. Paske nèg sa yo gen lajan pou yo envesti, pou yo achte kèlkeswa sibstans lan. Pou ta pete fyèl on moun nan 1 an, nan 6 mwa, nan 3, 4 mwa, y ap fè l, y ap envesti l, yo gen lajan sa menm. Yo ka achte nenpòt bagay nan nenpòt laboratwa nan mond lan ki ka vin anpwazone w. Fòk nou reflechi sou yo, fòk nou goumen pou yo. Kòmsi sòti Badio a, n ap gade l san rezon. Si peyi a te gen lajistis, te gen DCPJ k t ap fè travay li. Lè konsa peyi a pa t, kòmsi peyi a pa t ap souke, tout kay nan Vivi Mitchell, tout kay nan Tomasen, tout kay nan Taba pa t ap souke. Pou y ap chèche Badio. Tout kote pa t ap gen patwouy toupatou pou y ap chèche Badio. Kòmsi pou Badio nan la nan lwès la, pou DCPJ pa ka jwenn Badio, Badio pale nan telefòn, li fè reyinyon, li planifye, kòmsi yo pa konn, yo pa ka lokalize Badio. Pou nou jwenn Badio, fòk nou kraze bouda Ariel Henry, wete l sou pouvwa a. Epi demantle chèf gang ki nan tèt lapolis la ki rele Frantz Elbé. Epi mete yon lòd deja lapolis. Pase men nan wo kòmandman lapolis la. Epi w ap wè si DCPJ pa ba w rezilta. W ap wè si DCPJ pa ba w rezilta. Remoke Ariel Henry nan tèt peyi a. Disparèt chèf gang ki nan tèt lapolis la, chèf gang Fantom 509 la, ki rele Frantz Elbé. Mete yon DG lapolis ki pwòp, nèg ki onèt. Pase men nan wo eta majò lapolis la, retire Carl Henry Boucher, mare l fout l anba kòd. Mare Marie Louise Gauthier, mare yon pakèt lòt ankò ki nan dwòg, ki nan touye prezidan, ki te nan asasina, kòman rele 11 polisye yo 12 mas nan Vilaj de Dye. N ap gen pwovizyon legal pou n mare yo, paske depi n fè ankèt la. Epi chanje Frédéric Leconte nan tèt DCPJ. Met kontwòl sou li pou l pa disparèt pyès dosye. E met yon lòt responsab, yon lòt komisè nan tèt DCPJ. Epi w ap wè, nan mwens ke 3, 4 mwa, refòm nan ap fèt anndan lapolis la, w ap wè, si gon koche, si gon kote nan peyi a, padon, pou yon nèg kache. Si gon kote yon nèg sot patisipe nan asasina prezidan, kòmsi Badio ta nan lwès la la, DCPJ, m ap di nou sa byen, mesye dam. DCPJ gen konpetans ase pou l mennen ankèt, pou l gen kontwòl yon nèg, pou l fè filati sou kèlkeswa nèg la kote w ye a nan lwès la. Tande byen, lè gen volonte reyèl pou yo mare yon moun nan peyi a, lè blan mande DCPJ mare tèl moun pou mwen. Blan pa menm di kote l ye non. Blan di gade mare tèl. Li konn DCPJ pa ka pa jwenn li. Yo gen konpetans sa a. Yo met fanm pou vin file w, Yo mete, tande, yo mete tout moun nèt, yo mete paranoïa nan lari pou al nan klèb, pou al chèche enfòmasyon, pou chèche kote w ap penetre. Yo chèche tout enfòmasyon sou ou. Y ap jwenn detay sou ou. Ok? Y ap jwenn detay sou ou. Ou menm sispann betize. Jodi a nou wè Badio nan peyi a, Badio ap fè tout sa ke l ap fè a. Wi, l ap fè l, paske DCPJ pa dèyè l. Lapolis pa dèyè l. Lajistis p ap chèche l. Komisè gouvènman p ap met aksyon piblik an mouvman kont li. Kòm on nèg ki sot patisipe nan asasina prezidan. Èske nou la? Sa vle di ke batay sa k gen la pou le moman, nou dwe asime responsabilite nou. Nou dwe goumen kont nèg yo. Paske yo menm y ap monte tout plan pou fè tout bagay nèt ou konnen an. Paske yo wè ke gon gwoup moun, gon gwoup blan. Paske pa bliye, nan entènasyonal la, la gon gwo batay k ap fèt nan dosye peyi Dayiti a. Gon batay jewopolitik k ap fèt. Sitou nan sa ki gen pou wè avèk Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Gen Larisi avèk Lachin ki kenbe dosye asasina Jovenel Moïse la pou yo fè kapital politik yo nan Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Ay, sa se pyon pa yo. Ay pyon pa yo, yo konnen gen blan ki patisipe nan asasina prezidan an. Yo konnen. Yo konnen paske asasina prezidan te planifye Ozetazini Damerik. Yo konnen Etazini pa gen enterè pou l soufle dosye sa a. Larisi, Lachin, li pa bezwen dosye avanse vreman non. An ou konnen yo bezwen dosye avanse, y ap kenbe dosye sa la. Kòm yon pyon. Chak lè yo bezwen yon bagay, swa yon negosyasyon, se yon batay diplomatik k ap fèt kèlkonk, ou ap wè y ap rale pyon sa. Yo deplase l mete l la. Lè sa yo kapab fè Etazini mache avèk dosye sa. Dosye Ayiti, nou konn, wè peyi a piti, 27 750 kilomèt kare. Men se yon prezidan ki asasine anba vant anbasad amerikèn la. Se yon prezidan ki asasine. Prezidan te nan telefòn kèlke minit avan avèk anbasadè peyi Lèzetazini Damerik la, avan ke yo touye l, li t ap mande èd pou yo vin sove l paske lavi l an danje. Sa yo pa piti menm. Menm lè nou konnen ke emisyon sa ke n ap fè la yo, ansanm avè w, emisyon sa yo, gen anpil moun ki pa kontan. Gen anpil moun ki pa renmen platfòm an liy sa yo. Gen anpil moun ki pa renmen yo ditou, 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 ditou. Si yo ka fè tout sa ke yo konnen pou yo boykote emisyon, boykote platfòm, y ap fè l, y ap depanse lajan pou li, si yo ka depanse lajan pou li. E ou menm ki se fanmi zanmi platfòm nan, k ap batay pou laverite, ki swaf laverite, ki santi ke platfòm sa ou pa ka kite l pou nèg swa pèsekite l ou dimwens pou nèg ta boykote l. Ou menm w ap pran emisyon an, w ap pataje l nan WhatsApp yo, gwoup WhatsApp yo, gwoup Facebook yo, w ap pataje l. Ou envite de twa zanmi patisipe ansanm avè w. Paske laverite dwe etabli nan kad emisyon sa a. E laverite dwe pale nan fenomèn nan, nan dosye k ap domine pèp ayisyen an e pa gen moun ki vle pale l pou yo. Jodi a fòk nou konnen ke medya pa nou an, se medya an liy yo. Nou dwe konnen sa. E pi gwo pwoblèm nèg yo genyen pou le moman. Paske moun ki nan entènasyonal la, kiyès ki te konn ap tande sou Zeno Radio, se te bagay Liliane Pierre Paul, bagay Scoop, bagay Jean Mona, Lòbèy, Valéry Numa, e moun sa yo te konn ap tande Radio Zenith. Men kounya la, moun nan nan lari, li gen telefòn li nan men l, li jis mete yon ti kas nan zòrèy li, l ap tande Enfo Bertho, l ap tande Fouco tak 509, l ap tande Bous Radyo Madam Sara, l ap tande Jimmy Moun afè mon ti vitye, Kopèl pa pale Ayiti, e Denise, l ap tande Eber Torchon, l ap tande Wendy Phel, l ap tande medya an liy. Sa vle di rezo sosyo a, yo gon konfyans ke nou fè, yo fè nou. Byen ke gen anpil deriv, men kèlke pa moun yo fon chwa. Yo fon chwa, bon moun yo fon chwa. Pou ke yo mete yo bò kote moun k ap pale laverite. Sa vle di ke nou menm, jodi a nou dwe goumen. Nou dwe batay anpil pou n fè tout sa ke nou konnen pou n pèmèt ke Ayiti soti nan sa ke l twouve l la. Paske sitiyasyon an konplètman dejenere. Se batay sèlman pou n batay, pou n retire Ayiti nan sa ke l twouve l la. Nou pral pale de dosye Jimmy Cherizier Barbecue, efektivman, ki gen anpil pawòl k ap pale nan peyi a. Men antretan, avan ke nou atake dosye, nou abòde dosye Jimmy Cherizier a, n ap resevwa efektivman Mackendy Victor nan peyi Dayiti, epi nou pral pran, aprè Mackendy, tousuit nou pran Mackendy, nou pral kòmanse avèk dosye Jimmy Cherizier Barbecue a. Li enpòtan. E nou gen Mackendy Victor an liy, n ap di bonswa Mackendy Victor, byenvini, kòman nou ye? Bonswa Bertho, bonswa tout fanatik Info Bertho yo, se mwen menm Mackendy Victor ki pral enfòme nou kòman aktyalite a ye pa bò lakay nou nan lakou peyi Dayiti ak lòt bò dlo yo Bertho, èske w pran m byen la Bertho? Trè trè byen Mackendy Victor. Vwala Bertho, e deja nap di tout moun fanatik Info Bertho yo, deja bon dimanch, e bon dimanch sou chanèl Info Bertho a, men nap demare ak enfòmasyon sila, men Bertho fòk nou diw, enben fineray Michael Benjamin di Mikaben, enben fikse pou dat 6 novanm 2022 la nan vil Miami nan eta Florid Etazini, selon fanmi defen an ki pwofite anonse y ap òganize yon mès de rekèyman nan lakou peyi Dayiti nan memwa Mikaben, atis ayisyen an te mouri enben nan sou yon sèn nan peyi Lafrans nan dat 15 oktòb pase a, men fanmi Mikaben ki anonse la, men antèman Mikaben ap fèt 6 novanm k ap pwente la nan lakou Etazini Bèto. Men deja n ap di toujou, n ap toujou kontinye di bon kouraj ak fanmi men Mikaben, madanm ni, pitit li epi papa l ak manman l. Men fòk nou di w Bèto, men nan enfòmasyon aktyalite yo, lapolis nasyonal Dayiti rive kraze yon kay gang Tizo, men ki te konn itilize pou fè baz epi kenbe Non, Mackendy, ou pa byen pase ditou. Eseye gade si w ka chanje pozisyon, malerezman, ou pa byen pase, Mackendy, ditou. Alo, alo? Malerezman, Mackendy Victor pa ka pase byen. Alo, alo? Malerezman, Mackendy, bon, se tout moun konnen ke se pwoblèm koneksyon entènèt, men tou dabò, nou gen pou nou pale de sa tou, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles prezante konsèy tranzisyon li. Moïse Jean Charles prezante a la nasyon konsèy de tranzisyon. E tèt chaje, k ap gen 9 pèsòn. E li prezante moun yo, wi, nou wè e nou wè Eugenia Romain, prezidan, nou wè Edgar Leblanc Fils, vis prezidan, nou wè Jacques e Jacques Céus Joseph e Val Jean Elie, e nou wè Jacques Rubens e Bernard e Bednav, nou wè Peggy Jean, nou wè Jerry. Ben wè, vwala, Mackendy Victor pa ka pase. Mackendy ou pa ka pase ditou, e malerezman. E Mackendy Victor pa ka pase paske koneksyon entènèt ou pa bon. Toujou konsèy, toujou konsèy tranzisyon Moïse Jean Charles, nou wè Jean Renald No, e nou wè e Jérémie Dupont. Moïse Jean Charles prezante moun li yo, pa gen pwoblèm Moïse Jean Charles. Pa gen pwoblèm. Pitit Desalin prezante 9 moun li. E nòmalman, tout moun fòk tout moun prezante yon bagay. Fòk tout moun prezante yon bagay, fòk Moïse Jean Charles ta prezante yon bagay. E pa gen pwoblèm Moïse Jean Charles. Pa gen pwoblèm. E pa gen pwoblèm. E li te enpòtan. Enpòtan Moïse Jean Charles prezante konsèy pa li, konsèy tranzisyon li. E paske kesyon pa eleksyon an, pa gen nèg ki ladan. Moïse Jean Charles dwe pa nan eleksyon li menm. Paske eleksyon, nèg yo gentan wè ke pa gen posibilite pou nèg vin gen eleksyon la. Moïse Jean Charles pa sou bagay eleksyon. Dakò? Men tou dabò, pandan ke nou pèdi Mackendy Victor, nou pa ka genyen li ankò. M ap di nou sa, Barbecue Jimmy Cherizier, efektivman. Barbecue, dosye w la bay pwoblèm anpil. E dosye w la, grenn solisyon ki sou tab, se Konsèy Sekirite Nasyonzini an ki koz ou te pran mezi, kesyon bagay vote a linanimite, sanksyon, tout sa. Se te pou dosye w la. E tout moun wè ke, kisa ki fèt aprè. E mwen menm, mwen te gen anpil atant de sanksyon sa ki pral touche de nèg ki nan oligachi pouri santi a. Nou konnen menm ki konn sipòte G9, ok, ki sipòte G9 Barbecue a. Efektivman, ok. Paske, men ekoute byen, Barbecue pa janm sot la, l al Jimani menm. Barbecue pa janm ale Elias Piña. Barbecue pa janm ale Okap menm. Barbecue pa gen kont an bank aletranje, Etazini. Barbecue pa gen kay Miami, pa gen kay Boston, li pa gen kay, kòman rele, New York, pa konnen whatever kote peyi, whatever peyi a. Barbecue pa, m pa menm kwè Barbecue gen paspò menm. Nou sanksyone Barbecue. Kote 16 moun nou sanksyone yo? Yo la. Poukisa m pa wè pitit Nenel Cassy? Jan ke enfòmasyon te kòmanse ap sikile a, pitit Nenel Cassy gentan sou pis ayewopò la ap tounen ap desann Ayiti. Poukisa m pa gentan kòmanse wè pitit André Michel, madanm André Michel gentan ap desann Ayiti? E pou pèp la pral kòmanse, kòmsi, jere bagay yo pou chèche André Michel pou bay solisyon. Paske m di sa onètman, mwen menm, bagay la gon nivo li pral rive, paske popilasyon kòmsi ap nouri lide a, li pral mete l o pwòp. Se sa ke m tou di, yon nèg tankou André Michel. M panse ou renmen pitit ou anpil. M panse ou renmen madanm ou anpil. Defèt se pa yo ki te di w pou al vòlò pou ba yo lajan. Timoun nan leve, li jwenn papa l ap ba li, li pran, li pa konnen, li pa ka fè rebèl nan sa. André Michel, ou gen pou devwa, si w gen yon ti kal kè moun toujou, rann tèt ou sèvis sa, rann la repiblik sèvis sa, rann nasyon an sèvis sa, rann fanmi w, rann manman w ki la toujou, ki nan Jakmèl sèvis sa. Chèche yon kòd André Michel, al nan lamontay, pann tèt ou. A wi, pann tèt ou. Pa kite se popilasyon ayisyèn nan k al chèche w nan espas ki gen lòt moun ki inosan. Epi pou moun sa yo va touche pa sanksyon ke pèp la pral pase sou ou. M ap di sa avèk chak nèg ki nan gouvènman an. Ou gen fanmi, ou renmen fanmi w anpil. Ou renmen pitit ou, ou renmen madanm ou, ou renmen fanmi madanm ou. Rann moun sa yo sèvis sa. Rann la repiblik sèvis sa. Ede peyi w, ede tèt ou. Gade posibilite pou wè kòman ou ta va fè fanmi sa. Lè pèp lan fache pou yo pa viktim. Paske pèp la evidaman, nou fè vyolans sou yo pandan 36 lane. Jodi a nou pral fè lejitim defans. Nenel Cassy, rann fanmi w sèvis sa. Chèche yon kòd, pann tèt ou. Avan sa, avan pita pi tris. Paske kote w ye, pèp lan va eradike tout espas la, lè sa, inosan pral viktim pou ou. Paske jodi a, pèp la ap chèche solisyon. Nou dwe pran responsablite nou. An nou batay. Paske Ayiti dwe libere. Pèp ayisyen n ap kouri kontinye. Ta sanble Mackendy Victor, plizoumwen. Alo Mackendy Victor. Alo Bertho? Wi, wi, ann ale rapid, si ou ka pase la. Ann ale. Vwala Bertho, e n ap rapousuiv enfòmasyon yo, fòk nou di w lapolis nasyonal. Waw, malerezman, se pa fòt Mackendy, se koneksyon entènèt Ayiti a. E malerezman, se pa fòt Mackendy, se koneksyon entènèt Ayiti a. Se sa ki ap kraze e tout bagay la, se koneksyon entènèt Ayiti a k ap mete tout bagay atè plat la. Dezole Mackendy Victor, e Ayisyen frè m sè m, dezole, se pa fòt nou menm, se fòt, e pa fòt Mackendy Victor tou, se entènèt Ayiti an. Ok, nou konnen Ayiti gen 2 konpayi kidnapè gang ki fè sa yo vle nan peyi a, y ap fè lajan, men sèvis la yo p ap ba ou l. Pa gen, yo pran lajan, men yo pa ba w sèvis la bak. Ok, yo pa ba w sèvis la bak. On jou ap gen leta, on jou ap gen leta, ret la non. Ret la, veye priye. Pou sa n ap batay, nou egare. On jou ap gen leta, ap gen leta, e lè sa, ap gen bourad k ap bay. Ok, ap gen leta, on jou ap gen leta. E lè sa, ap gen bourad k ap bay. E, Ayisyen frè m sè m, jan ke m di nou an, nan jou k gen pou vin la yo, bagay la p ap dous menm. E sa k koz jodi a, mwen di, tout dyaspora ayisyèn ap di yon sèl bagay, èske se yon sèl bandi ki gen Ayiti? Èske se sèl Jimmy Cherizier Barbecue ki bandi Ayiti? Èske Nenel Cassy pa bandi? Èske Marjorie Michel pa bandi? Èske Don Kato pa bandi? Èske Schiller Louidor pa bandi? Èske Marjorie Michel, èske Rosemila Petit Frère pa bandi? Èske Ariel Henry ki sot touye prezidan pa merite sanksyon? Barbecue merite sanksyon paske li bloke tèminal Varreux. Paske l bloke 84 milyon dola ameriken gaz ke nèg yo ta pral fè sou do pèp la. Barbecue kriminèl pou sa. Men si Barbecue te vle pale, li t ap pale a peyi a. Li t ap pale a nasyon an. E la repiblik t ap pran nòt pou li. Pèp la t ap konprann li mye. Paske jodi a, se ou menm ki pou ta pale, pou ta vin defann tèt ou. Se ou menm ki pou ta vin di la repiblik, men sa ke w panse. Men rezon ki koz ou pran desizyon sa. Men kisa k mete w la. Se ou menm ki pou ta vin kanpe pou defann tèt ou, Jimmy Cherizier, Barbecue. Se yon responsabilite ke w genyen. Si w chwazi pran lanmò ke y ap prepare pou ou a, nan silans ou, ou fè yon chwa. Men si w konnen ke w ap fè yon batay pou peyi a, w ap fè l pou moun ki pa, ou kwè ke ki p ap ka peye gaz sa nan pri sa. Enben w dwe pran chimen laprès pou ou. A, ou konn fè l, ou bay konferans de près, ou jwenn jèn vin kouvri l pou ou. Ok, jodi a ou dwe pran responsabilite w pou kanpe, pou vin pale avèk popilasyon an pou di yo men rezon ki koz ou bloke gaz la e ke w pa deside de bloke l, paske mesye yo pa deside pou yo tounen sou desizyon ke yo pran pou yo monte gaz la, nan yo kanpe rèd sou li, e yo pwofite pou yo itilize sa kòm zouti pou debakman militè ka fèt nan peyi a. Fò di yo ou menm ou pa gen pwoblèm pou mouri pou desizyon sa ke ou pran, men w ap mouri pou yon bòn koz, w ap mouri pou yon desizyon, pou yon pozisyon reyèl ke w pran pou majorite a ki nan kras, ki nan doulè, ki pa gen travay, ki nan yo deside pou double yon pri gaz sou yo. Men nèg yo pa al double pri nèg ki pa peye dwàn nan peyi a. Yo pa al double taks. Yo pa al fè nèg ki pa peye taks nan peyi a peye dwàn. Yo pa fè nèg ki gen biznis ki pa peye taks nan DGI, yo pa al fè yo peye, yo pa al fè yo peye. Men yo al fè yo menm ki se popilasyon mas la, ti pèp la, se ou menm y al fè peye pou les oligarques corrompus, pou des criminels notwa andedan peyi sa. Jodi a, mwen kwè ke responsabilite a fòk nou pran l kòm pèp. E nou dwe pran l bonè. Paske jodi a, mesye p ap ban nou chans ditou. Nou dwe goumen. E se si se prese prese. Paske mesye yo gon longè davans sou nou, yo gen pouvwa. Nou dwe goumen anpil pou nou mache lakay yo. Menm jan Moïse Jean Charles te di l la. Al lakay nèg yo. File manchèt nou. Al lakay chak nèg ki nan pouvwa. Al lakay chak nèg ki nan politik k ap kraze peyi. Paske yo touye w, yo fè kidnaping. Imajine w byen. Mwen m vle moun konnen ke lè w di w ap pran manchèt ou, ou pral lakay André Michel, ou pa di vyolans. Ou pa pwone vyolans. Paske André Michel mete Fantom 509 avèk Vitelhomme ap kidnape w. E se si jiskaprezan, pa gen moun ki fè anyen pou ou, ou pa gen defans. Se ou menm ki defann tèt ou. An nou defann tèt nou. E se sèl manchèt la nou genyen. An nou pran responsabilite nou. An nou goumen avèk mesye yo, paske yo pa respekte nou kòm pèp. Yo mechan, yo kriminèl, yo tiye nou. Yo vyole pitit nou. Yo vyole madanm nou. Yo fè tout kalite zak malonèt. Èske yon peyi ka fonksyone konsa? Nèg yo tiye prezidan, se dènye dimansyon an, dènye nivo a. Nou pa kapab tete lang avè yo ankò. Se sèlman vyolans ki kapab fè nèg sa yo ba nou yon souf. Tande byen, yon sèl Nenel Cassy, yon sèl André Michel, yon sèl Marjorie Michel, yon sèl Don Kato, yon sèl Schiller Lydore, yon sèl Evallière Beauplan, yon sèl, kòman rele, kòman rele Osmela Petit Frère, yon sèl Youri, yon sèl Beauplan, yon sèl ravèt sa yo nan politik la, ki pou mete yon peyi, tout leta o sèvis lèzoligak kowonpi, epi yo men eta peyi a, peyi a pouri, peyi a santi. Timoun pa ka al lekòl nan peyi, nèg yo pa di anyen sou sa. Nèg yo se batay politik k ap fèt. Pandan se tan pitit pa yo aletranje. Nou twouve, nou pa nan nivo nèg yo pa gen kè menm. Nou pa nan nivo nèg yo vin pi libanè ke Boulos. Nou pa nan nivo nèg yo vin pi siryen ke Dimitri Vorbe. Sa vle di jodi a, fòk nou pran bann konze sa yo ki nan politik la, bann konze ki nan pouvwa yo, operasyon an, se sanksyon papa Desalin nan. Sanksyon papa Desalin nan, se te koupe tèt, boule kay. Jodi a w ap betize, ou pral tete lang. Mwen menm di nou grenn bagay, sa k pè tou pè. Ou pè yo koupe viza w, paske w te konn al Etazini, paske w, o wi, ou t atache avèk kab la. Mwen menm sèl grenn kay ke m genyen se Ayiti. Ou pè yo koupe sesi, koupe sela pou ou, pa gen pwoblèm. Mwen m kwè ke sèl mwayen pou m pè pou yo koupe yon bagay pou mwen, se lè m wè m pa ka al nan sid, m pa ka al Okay, m pa ka al Grandans, m pa ka ale nan sidès, m pa ka al nan nò, se lè sa pou w pè. Jodi a se li pou w pè, paske ou pa ka al nan nò jan w vle, ou pa ka al nan sid jan w vle, ou pa ka al nan Nip jan w vle. Ou pa ka vakye avèk aktivite w nan Pòtoprens lan jan ke w vle. Nèg yo, nèg yo prizone w. Nèg yo mete w nan prizon. Nèg yo mete w nan prizon nan peyi a. Yo menm vin pran w lakay ou menm. Ou pran lanmè pou ou, yo met gang nan sou lanmè tou. Pa gen kote w nan peyi ou alabri, ou pa alabri menm. Nèg ki mete w nan sa yo, se des politiciens avec des oligarques corrompus ki mete yon peyi nan sa. Èske nou ka tolere bagay sa? Èske nou ap aksepte viv nan kondisyon sa? Non, li pa akseptab. Pa gon pèp sou latè k ap viv sa ke n ap viv la, non. Li pa posib. Nou pa kapab tolere sa nan peyi. Li pa lojik, non. Pou n ap tolere jan de bagay sa nan peyi. Pou yon pèp ap viv nan kondisyon konsa, epi tout moun ap gade moun sa yo nan zye, li pa akseptab. Nou pa kapab tolere sa. Jodi a fòk chak Ayisyen asime responsablite yo pou ke yo batay pou mete tèt yo deyò, pou mete peyi yo deyò. Nèg ki mete w nan sa ke yo ye la, se jis paske te gen yon prezidan de la Repiblik ki t ap pran de desizyon pou ou menm kòm pèp. Enben de fèt, yo touye prezidan sa a paske li t ap goumen pou ou. Jovenel Moïse lanse yon apèl, li trennen atè, li pale avèk lopozisyon politik pou gade kòman n ta met tèt nou ansanm pou nou sòti Ayiti nan sa ke l twouve l la. Sispann kraze brize pou lèzoligak. Sispann fè djòb sal pou nèg yo. An nou ede tèt nou, an nou ede peyi a, an nou ede popilasyon pou tout bon. Jovenel Moïse ap pwone dyalòg. Li achte ekipman pou fè wout nan sid, pou fè wout nan nò. Li lanse karavàn chanjman pou ede yon bagay. Nèg yo boule materyèl. Nèg yo ap boule peyi, ap kraze peyi. Jovenel Moïse te fè deklarasyon sa ke m ap envite nou tande sa avè m. M ap mande nou prete m atansyon nou. Epi n ap tande volonte reyèl ki te lakay chèf leta sa, jèn gason sa, pitit peyizan sa, nèg tèt zo sa, Jovenel Moïse. Ann tande prezidan an, epi n ap konprann volonte ki genyen. Prete m atansyon nou pandan kèlke minit. Menm jan avèk wout Sen Jan di Sid pou ale Abakou, wout moun k ap viv Domon yo. Tout wout sa yo te nan pwogram nan, men peyi lòk, dife, vil Okay leve l pran dife yon jou, m pa konn kot dife soti. Ekipman yo, nou t oblije nan veye yo, ekipman boule, nan 160 milyon ekipman dola ekipman k achte, gen anviwon 8 milyon dola ekipman ki boule. Ki boule paske gen de moun ki yonn ap goumen ak lòt, mwen menm, mwen di nou sa chak moun ki nan politik nan peyi a, sitou frè m ak sè m ki nan opozisyon yo, wòch la yo te ban m ni tou men m pa pran l. Kout wòch m pran an, m pa leve wòch la, m kite l atè a. M pa la pou m voye wòch sou ou. M p ap janm fè sa, paske m konnen ke cette mafia criminelle d'Etat ki monte nan peyi sa a pou monte nou yonn kont lòt, ki fè nou tiye Desalin nan mafya sa a jodi a, mwen menm m anfas li. E m mande w menm tou pou vin anfas li. Ah wi. Ayayay. Paske se li menm k anpeche peyi a gen kouran. Se li k anpeche l gen wout. Se li menm k anpeche l gen dlo pou moun bwè. Se li k anpeche l gen lekòl konstwi nan tout seksyon kominal peyi a. Se li k anpeche l kon gen sant de sante, lopital konstwi atravè tout peyi a. Se li k anpeche rebwazman fèt nan mòn yo. 77 pousan peyi a se mòn. E poutan, N ap debwaze l! Nou pa janm reflechi menm jan jodi a nou menm nou fè. Nou konstwi 5 sant jèmoplas nan peyi a. Gen 4 ki inogire deja. M pran nouvèl minis anviwònman an di mwen sant jèmoplas nan Nò a pare pou inogire. Chak sant sa yo gen dwa pwodui 4 milyon 500 mil pye bwa chak ane. Sa vle di lè w pran 5, ou miltipliye l pa 4,5 milyon, li ba w 22 milyon 500 mil pye bwa ki ka pwodui pou plante nan mòn yo. E mwen kwè gon dekrè ki pran pou ke obligasyon fèt a timoun ki pral lekòl yo pou yo oblije al plante pye bwa. Sa yo, se yo pou n fè. Nou menm ki nan politik jodi a, m konnen anpil nan nou, nou petèt pafwa gen de pozisyon ki radikal, men m ap di nou pozisyon radikal pou n genyen se pozisyon pèp la. Jodi a, èske sa yo, se pa yo menm pèp la bezwen? Èske yo pa bezwen mega pepinyè menm jan sa konstwi nan Mafran, nan Kanperen, nan Fondènèg, nan Obè, nan Pòdepè, nan Granpre, nan Nò? Èske se pa sa pèp la bezwen? Menm jan wout ap konstwi pou soti sa, pou soti Kafou Jòf pou al Ansafolè, èske se pa sa pèp la bezwen? Menm jan mòn Chen jodi a ap kraze moun Bèdeyèn ki te konn mouri nan mòn sa a, jodi a mòn Chen li kòmanse mekonesab nan bon sans lan. Sa vle di mòn Chen beton ap koule sou li pou konekte la commune de Bèdeyèn à la commune de Bombadopolis. Pwojè ke nou genyen pou n konekte les 4 communes du Bas Nord-Ouest. M vle pale de Bèdeyèn, Bon Bombadopolis, Mòl Sen Nikola e Jan Rabèl. Wout k ap konstwi kounye a pou n konekte komin Jan Rabèl avèk komin Mòn Sen, Mòn Sen Nikola, an pasan pa bò de mè de Jan Rabèl? Èske se pa sa pèp la bezwen? Santral elektrik ke nou pral enstale nan Sen Rafayèl, ranfòseman santral elektrik nan Chevri, nan Fò Libète, ki pral fèt, jan n te di l, nan premye trimès ane sa a. Ranfòseman santral elektrik nan Jakmèl ki kòmanse la a. M kwè ke disi wikenn sa a oubyen wikenn pwochen, Jakmèl ap pase a 24 è sou 24. M vle pale de komin Jakmèl, Kay Jakmèl e Marigo. Sa yo. Ba li bon love a. Èske se pa yo menm peyi a bezwen? Moun Jeremi ki te konn konnen zafè limyè 3 fwa pa ane, lè fèt desanm, lè fèt patwonal, m vle pale de fèt Sen Lwi, ak lè gon gwo chèf k ap vin Jeremi. Jodi a, Jeremi gen 18 èdtan kouran pa jou. Jeremi pral pase a 24 sou 24 paske m gen nouvèl transfòmatè yo rive. Vil Okay, jodi a, m te pran desizyon an desanm 2019, m te pote 5,4 megawat Okay, nou pral ogmante l, nou pral mete prè de 8 megawat je kwa Okay pou n pase Okay, Manich, Kanperen, Tòbèk, Sen Jan di Sid, Anikè, Chantal, Pò Sali, Kavayon e Sen Lwi di Sid pou n pase yo a 24 sou 24. Se pa yon rèv li ye. Se yon reyalite. Poukisa? Se paske se yon pouvwa ke gon pèp ki te ban mwen l, mwen deside goumen avèk moun pou m goumen, mwen deside pa goumen a moun ke m pa dwe goumen. Ou menm ki nan politik, mwen pa ka goumen avè w, se nan demokrasi nou ye. Se dwa w. Se dwa w pou vini, pou kapab mande de bagay ke w vle pou pèp la. Men se pa dwa w pou kraze peyi a. Se pa dwa w pou boule peyi a. Se dwa w pou vin kanpe bò kote m pou n goumen kont oligachi pouri sa. Ba li Kont de moun ki konprann ke Ayiti se pou yo li ye a. Se dwa w sa. E se avèk yo ke m ap goumen. M p ap goumen kont ou. Paske ou menm, ou se yon viktim menm jan a pèp sa. Sa vle di jodi a, nou pran desizyon pou nou kase tout sa ki kont popilasyon an. E nou pran l, se la n pwale. Pèsonn pa ka anpeche nou. Paske pèp la, se li k ban nou pouvwa, e l ban nou pouvwa pou n fè l. Bravo! Bravo! M repete l, chak moun ki konnen ke w gon bagay leta k nan men w, pa kite se mwen ki vin chèche l. Paske nan dènye ane a, m ap vin chèche l trè lèd. Pote l ban mwen. Ba li Pote l ban mwen bon love a. Pote l ban mwen paske l pa pou ou. Li pa pou ou, ou konn mèt li. Mèt li se pèp ayisyen an. Se moun sa yo k ap viv nan aryè peyi a ki pa gen pèsonn ki pou defann yo. Moun k ap viv nan bòdmè Jan Rabèl yo, moun k ap viv nan Gran Gozye yo, moun k ap viv nan Bèlans, nan Benè, nan Kay Jakmèl, moun sa yo, se Ayisyen yo ye menm jan avèk nou. Moun k ap viv nan Valyè, nan Monben Kwochi, moun k ap viv nan Kapotiy, moun Silvès yo, moun Bwadlorens yo. Moun sa yo, moun Akil Samdi yo se moun menm jan avèk nou yo ye. Nou pa ka bliye yo. Nou pa gen dwa abandone yo paske si nou bezwen konstwi yon peyi meyè pou Ayisyen k ap vini, se jodi a pou nou kòmanse. E pou nou kòmanse l, fò n gen moun ki gen kouraj ki nan tèt peyi a. Trè byen. De moun ki pa vin pèsekite pèsonn. De moun ki vin pèsekite soudevlopman ak mizè. De moun ki vin di w ke lè w fouye men nan dyakout Pè Etènèl oubyen nan dyakout Zaka, se pou yo koupe l. Wi. Paske dyakout pèp la, lajan pèp la, se pou respekte sa. Ou pa gen dwa fouye men ladan l. E se pou sa, m pwofite okazyon an pou m di tout moun, zafè dyalòg la, li pèmanan. Nou p ap janm sispann pale ak frè nou ak sè nou ki nan lopozisyon politik. E dyalòg la, se pou l fran. Jodi a, nou pa ka nan yon dyalòg de bwa. Nan dyalòg de sourds, je dirais. Se pou n ka idantifye vrè lènmi nou. Lènmi pèp la se lènmi pa w. Poukisa w kanpe pou w ap kite de moun k ap fè manti depi digdantan, k ap antere nou, ki tiye prezidan, ki egzile prezidan, ki anprizone prezidan, ki asasine prezidan, ki lenche prezidan. Epi moun sa yo, se yo jodi a pou n ap kore toujou. Moman an rive pou ke vwal sa yo tonbe nan peyi a. Poukisa ke w fè 4 an ke w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. M pa sou pèsekite pèsonn. Paske m la pou m pèsekite lamizè. M la pou m pèsekite soudevlopman. Jodi a fò m di w se pou n fon chèn solidarite pou n retire peyi a nan sa l ye. Se pou n fon chèn solidarite pou peyi a gon lòt konstitisyon. Pou Ayisyen k ap viv nan dyaspora ki rich ka vin envesti nan peyi yo. W ap vin di Ayiti gen ensekirite, yo pa ka vini. E ou menm, kote w ap fè milyon pa w la? W ap planifye ensekirite a pou fè yo pè pou yo pa tounen. Men dyaspora a konprann. Nou wè kou nou wè kisa yo te fè nan mwa desanm nan, yo preche nou pa legzanp. Se gwo avyon yo te oblije mete pou dyaspora vin nan peyi a. Pa gen jan n ka pale de devlopman peyi a san dyaspora ayisyèn nan. Elan peyi an Afrik yo ap pran jodi a, kisa k ba yo l? Se dyaspora yo. Sa vle di lè moun pati, y al travay, y al etidye, se pou n konnen fò n ouvè pòt la pou yo tounen. Le culte de la médiocrité se pou n sispann sa nan peyi a. Pou n ranplase l par le culte de l'excellence. Se sa pou n fè. Sa vle di moun ki pi fò yo, moun ki pi kapab yo se pou n ba yo pozisyon yo nan peyi a, pou yo travay, pou yo envesti, pou n kapab kite yon peyi meyè pou jenerasyon k ap vini yo. Mwen menm mwen kwè. M kwè ke m di nou maten an anpil verite, frè m ak sè m ki nan opozisyon an, moman an rive. Pèp la konprann tout bagay. Pa okipe nou. Pèp la te boule peyi a, men m di nou sa, se pa nou menm nan opozisyon ki te fè l boule l. Yo sèvi avè l. Moun sèvi avèk nou. Wi. Yo fè nou fè pèp la boule peyi a. Jodi a, moun k ap sèvi avèk nou yo, se pou nou fè yo sispann paske pèp la li menm li kite sa deja. Pèp la pa nan bagay konsa ankò. Li pa nan afè boule peyi. Jodi a li nan konstwi li ye. Jodi a, nou vin gade bèl sistèm sa a pou li, se lajan l. Paske lè kontribyab entènasyonal yo bay lajan pou bèl bèl bagay konsa konstwi, se pou pèp la. Pèp la bouke. Ou menm jodi a ke gen de moun k ap chofe tèt ou pou ba w manti, pou w pran lari, pou w vin nan sa k pa sa, nan voye wòch, nan boule kawoutchou, pou lapolis nan arete w, resezi w. Paske lè w al nan prizon se pou kont ou ou prale. Moun ki pran kòb, gwo kòb la ki ba w ti monnen an, lajan l nan pòch li. Ba li bon love a. Resezi w paske jodi a se yon peyi nou gen pou n konstwi. Se yon peyi nou gen pou n met limyè ladan l. Se yon peyi nou gen pou n met dlo pou moun bwè, dlo pou moun wouze jaden, dlo pou moun fè endistri. Se yon peyi nou gen pou n konstwi wout ladan l. Se yon peyi nou gen pou n konstwi kanmpous inivèsitè nan rejyon yo. Se yon peyi nou gen pou n konstwi lise dekselans menm jan sa pral fèt nan Nò, premye lise dekselans. Sonje se sa m te di nan kanpay mwen. M te di se pa posib pou yon timoun lè l fin fè sizyèm ane, l ap fè mwayèn 9 lekòl epi se yon kòd kabrit ki nan men l jodi a avèk Taiwan ke piblikman m remèsye, nou jwenn nou monte yon pwogram avèk yo pou 28 milyon dola pou n konstwi premye lise dekselans nan peyi a pou ke timoun ki pi kapab yo, timoun sidwe yo, pou n pa kite yo nan lari ankò, pou n jwenn yon kote pou yo antre. E kapasite lise sa a, l ap gen kapasite pou pran 750 timoun, timoun e non konkou pou pran timoun ki meyè yo. E lise sa a se yon lise konplè, lè n tande 28 milyon dola, sa vle di l ap gen entèna, tout timoun se la y ap rete, y ap ba yo manje, y ap ba yo dòmi, y ap gen kote pou yo fè spò, si y ap, e lè yo kite lise sa a, se pou yo pale plizyè lang kouramman pou y al nan inivèsite. Se sa! Si nou bezwen konstwi yon sosyete nan 20 tan, nan 30 an, se kounye a pou nou kòmanse pran timoun yo an chaj. E se li m te di nan kanpay elektoral mwen. M p ap gen tan konstwi plizyè, men sa a, nan Nò ap kòmanse. E nou te di, menm si nou pa t kab gen yon lise konsa nan chak depatman, men omwen yonn nan Gran Nò, yonn nan Gran Sid, yonn nan Gran Wès. Nou ta gen 3 gwo lise konsa, pou ke les meilleures têtes de ce pays, nou pa al gade yo nan lari avèk yon twal nan men yo k ap siye machin, paske yo pa gen mwayen pou fè edikasyon yo. Se wòl Leta a sa. Wòl Leta a se akonpaye moun ki pi fèb yo. E se pou sa, batay ke m ap mennen an, li difisil jodi a. Ou ka poko konprann li. Men, m ba w garanti ou menm ki aple a dirije peyi a, sispann, sispann konbat mwen. Paske nou konbat yonn lòt twòp. Nou pa bezwen nan batay yonn kont lòt. An nou batay yonn pou lòt. Pou nou ka wè jenerasyon k ap vini yo, si y a pwofite de sa ke nou ba yo. Sispann, sispann nan fè manti. Fò n travay pou ke pliralism boujonnen nan peyi a. Poukisa lè yon moun non monte prezidan, chak jou se pou gon konplo k ap fèt pou yo jete l kòm prezidan? Sa sa vle di? Moun nan monte, kite l fè 5 an prezidan. Ou menm kounye a la w al nan eleksyon tou. Ou vini ou fè 5 an tou. Mwen menm wòl pa m, pwochen prezidan m pa bezwen konn nan ki kan l ap soti. Wòl pa m jodi a eksperyans m ap fè a, se pote l ba li, akonpaye l pou l ka fè yon bon 5 an. Pou m ka montre l tout pyèj m te pran ladan l yo pou l pa pran ladan l. Se sa l ye. Se wòl pa w si w ap fè politik, ou pa la pou konbat lòt moun k ap fè politik. Politik, li la pou l sèvi moun. Li la pou travay pou byennèt popilasyon an. Se pou sa w chwazi pou fè politik. Ou pa ka chwazi pou fè politik, ni pou vin rich, ni pou fanmi w vin rich. Ou la pou fè politik, pou travay pou le bien-être collectif. E se pou sa n ap travay. M di nou tout, frè m, sè m, ki nan opozisyon an, resezi nou. Paske mesye sa yo, kote yo chita, y ap bwè bon diven, y ap voye kòb ban nou an. Nèg yo lavi yo garanti pou 100 tan. Paske yo gen 200 zan depi y ap piye peyi a. Sa vle di sa yo gen nan kès la, li p ap fini demen maten. Efektivman. E se te prezidan Jovenel Moïse ki t ap pale avèk lopozisyon politik la pou l te ede yo konprann ke nou dwe met tèt nou ansanm antanke Ayisyen, paske se nou k Ayisyen e se nou sèlman ki kapab retire Ayiti nan sa ke l twouve l la. Men l te tou pwofite tou pou l fè konnen ke, pou l fè lèzoligak kòwonpi konnen ke li anfas yo. Li anfas yo. E se la pou m montre nou, evidaman, jodi an, mwen m vle chak Ayisyen konnen ke, wè sa k gen la kòm pwoblèm, poko gen pwoblèm. Poko gen pwoblèm ditou. Poko gen pwoblèm ditou. Paske mesye sa yo, yo pa konn bay vag e se sèl vyolans pou n fè avè yo. Paske yo pi piti. Tande, nou se 11 milyon abitan. Yo se 5 pousan, yo pa anyen. Depi nou lage kò nou nan Petyonvil lan, yo p ap ka kanpe. Menm peyizan nan Petyonvil lan, menm peyizan Kenskòf, peyizan Fèmat, peyizan Laboul, peyizan Petyonvil, kapab mache pran yo grenn pa grenn de kay an kay. Yo p ap ka ret nan peyi a, yo pa gen dwa alèz. Kote yo tiye yon prezidan konsa man? Tiye yon prezidan de la repiblik wi. Mwen vle fè n konnen ke se yon prezidan ke nèg yo tiye. Yo tiye yon chèf leta an fonksyon anndan chanm ni nan lakay, anndan lakay li. Yo planifye konplo nan peyi a. Ayayay mesye, tout klas politik la, tout moun met tèt yo ansanm, yo touye prezidan. Epi tout moun kanpe ap gad nèg yo nan zye. Tout moun tolere sa k fèt la, tout moun aksepte sa k fèt la. Mwen menm, jodi a m ap di nou yon grenn bagay. Jovenel Moïse efektivman mouri paske li te koupe anpil vye kontra ke nèg yo te gen nan leta, ki t ap fè milyon. Anpil, anpil vye kontra. Kontra gaz, nèg t ap fè 42 milyon, li te koupe l, yo touye l pou li. Nèg ki te dwe APN, ki pa t vle peye, pandan 20 tan, li fè yo peye. Privè ki te siyen 4 gwo kontra pou 27 an pou nèg, pandan 1 an lan, li koupe l. Nèg ki te dwe LONA ki pa t vle peye, li mete sèvis leta an kòmsi an branl pou yo egzije nèg yo peye. Li koupe vye kontra Dimitri Vorbe Sogener. Nèg ki t ap fè wout pou 1 milyon 500 mil dola ameriken, li redwi l a 150 mil dola ameriken. Yo touye l pou sa yo. Men jodi a, Barbecue, Jimmy Cherizier pral mouri egzakteman paske l bloke 84 milyon dola ameriken. Apre Jovenel Moïse, se Barbecue, Jimmy Cherizier ki fè sa. Apre Jovenel Moïse, se Barbecue, Jimmy Cherizier ki fè sa andedan peyi a. Aprè prezidan Jovenel Moïse, se Barbecue Jimmy Cherizier ki fè sa andedan peyi a, pa gen lòt moun ki fè l. Sa vle di ke Barbecue, mwen menm onètman, ou gen yon grenn chwa, se rann tèt ou sèvis, pale avèk nasyon an, pale avèk peyi a. Sot nan silans ou, pale avèk peyi a. E paske nan sa ke nou twouve n la, nou pap kapab aksepte pou rete nan silans ou, epi yo vin touye w, Ariel met gaz li deyò, epi lè oligak kowonpi pral fè 84 milyon dola ameriken chak mwa sou do pèp sa. Jodi an, pran responsablite w, e pèp lan, pèp lan, menm jan Guy Philippe te di l lan, Guy Philippe di pèp la gen pwoblèm lidè. Pèp lan an pàn yon lidè. Pèp lan sou batay. Pèp lan sou al lakay nèg yo. Men pèp la pa bezwen moun ke l fè kredi. Li bezwen moun ki brav, yon moun ki pa pè mouri. Pèp la bezwen Desalin an 2022. Popilasyon ayisyèn nan bezwen yon Desalin an 2022. Se sa pèp la bezwen pou le moman. Sa vle di ke pèp la pa bezwen moun k ap penpennen, k ap ranse. Pèp la bezwen moun ki prè pou batay, yon moun ki prè pou mouri. Se sa n ap chèche pou le moman. Barbecue ou fè l, ou goumen anpil. Mwen menm, m respekte sa. Desizyon ke w pran, tout moun konprann li. Nou wè pozisyon w lan, li klè. Men m ap di w brother, ou dwe afwonte danje a. Ou dwe afwonte mesye yo nan pi wo nivo. Paske yo menm y ap chèche w pou touye w. Ou menm, ou ka jere tèt ou. E pèp la prè pou yo goumen. Pèp la bezwen goumen. Men yo bezwen enspire moun sa yo bezwen enspire moun sa konfyans. Yo bezwen moun sa se yon lidè veritableman, yon moun ki asime responsablite l. Epi w ap wè pèp la ap pran responsablite l. Paske sa nasyon an dwe konnen, nasyon an dwe konnen ke Barbecue gen zam ilegal nan men l. Alò, sa pou tout entènasyonal la konnen. Barbecue gen zam ilegal nan men l veritableman. Misye gen zam ilegal nan men l. Barbecue pa gon zam ki legal nan men l. Pa gon zam legal nan men l. Non. Al fouye machin Nenel Cassy pou wè. W ap jwenn anpil mitrayèt. Al fouye machin André Michel pou wè. W ap jwenn anpil mitrayèt. Al fouye machin kay Rosemila Petit Frè pou wè. W ap jwenn anpil mitrayèt. W ap jwenn grenad. Al fouye lakay Badjo pou wè. W ap jwenn anpil zam. Al fouye lakay chak nèg politik nan peyi Dayiti. W ap jwenn anpil zam. Kisa yo ye? Zam sa yo pou fè kisa? Zam sa yo pou fè kisa? Mwen menm m vle ke chak moun asime responsablite yo nan sa k gen la kòm pwoblèm. Nèg yo te ba nou sa, nou pran l nan men yo. Men fòk nasyon an pale. An nou konnen egzakteman nèg ki la kiyès li ye. Nèg ki la li rele Frantz Elbé. Li se DG lapolis. Vitelhomme Innocent di nèg yo kiyès Frantz Elbé ye. Des Haïtiens. De peyi a nous sommes tous des Haïtiens. M pa ka Ayisyen pou m pa ka viv nan peyi m. E an menm tan m ap batay nan yon gouvèneman, gouvèneman ki gouvèneman, yon gouvèneman asenye. S on sakrifis ke nou te fè pou n akouche gouvèneman sa. Men tout moun konn kiyès ki kiyès. Men jounen jodi a pandan nou fin asenye san koule epi tout nèg ap pran pretèks. Pou ki. Vitelhomme Innocent di w konsa ke gouvènman ki la a, s on gouvènman se san, se sakrifis ki fèt pou mete gouvènman la. Eske Vitelhomme s on chèf de gang? Se chèf gang kraze baryè. Nan Tòsèl Pènye la e aktyèlman la k ap avanse, k ap fè presyon sou Dèlma pou l ta pran pati nan Dèlma. Li bezwen pran Dèlma 75, Franyovil. Nèg yo te planifye asasina prezidan peyi a avèk Vitelhomme wi. Ayayay mesye oh. Ann retande sa ankò non franchman men. E an menm tan m ap batay nan yon gouvèneman, gouvèneman ki gouvèneman, yon gouvèneman asenye. S on sakrifis ke nou te fè pou n akouche gouvèneman sa. Men tout moun konn kiyès ki kiyès. Men jounen jodi a pandan nou fin asenye san koule epi tout nèg ap pran pretèks. Pou ki rezon ou pa janm tande ke yon nèg al kay Bidjo? Pou ki rezon ou pa janm tande yon nèg al kay Dimitri? Ki zak ou konnen k janm fèt la? Konbyen kay ou tande k kraze pou Dimitri? Hein? Le chef sécurité du président national de la République wi. Nou pa konprann sa k ap pase a? De tout mèm, mwen menm, mwen klè ak desizyon m nan. Ariel Henry pa pran responsablite l, li kontinye ap kite, m te ka di w fo polisye sa yo, endividi sa yo, bandi legal sa yo ap entimide zòn mwen an, mwen menm m ap demontre tout moun ke mwen pral frape pye m atè. Dayè, m pa enpòte, m pa ekspòte. Fò nou tande l. M kwè ke nou konprann trè klè sa m di nou an. M pa enpòte, m pa ekspòte. M pa al achte zam, ni m pa al achte bal. Èske w te konn kolabore ansanm avèk Fantom 509? Fantom 509, si m di w ke m o nivo Palè Nasyonal, m o nivo Laprimati, m o nivo DG, m o nivo lè ministè, m o nivo lè direktè depatmanto, sè ke m fè pati de Fantom. Fantom se youn nan manm fondatè Fantom. Se youn nan rezon jodi a ki fè m ka pèdi bilding mwen. Se paske Elbe konnen trè byen kiyès ki mwen menm. Jounen jodi a l bliye. Men epoutan, li pa sonje si menm bakòp li m gen patwouj ladan l. Li pa sonje si menm sekirite l m gen kòtèj mwen ladan l. M vle l konnen ke gen yon jou l ap jou. Léon Charles te leve pye l pi wo pase l. Men pantalon l pa t bon, li te chire nan fon. Frantz Elbé, efektivman, t ap kolabore avèk Vitelhomme Innocent nan Fantom 509. Pou Vitelhomme konn deplase, se de machin lapolis e sou kòtèj avèk de polisye e gwoup ame li. Vitelhomme konn deplase. Sou kouvèti Frantz Elbé. Vitelhomme se te ekip Frantz Elbé. Yo planifye asasina prezidan ansanm. Yo fè mouvman kraze brize nan lari avèk Fantom 509 ansanm. Boule machin Leta, boule biwo Leta, kraze brize nan tout lari, yo fè l ansanm. Jodi a kote Frantz Elbé? Direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Nan ki peyi sou latè pou nèg ta gen tout akizasyon sa yo sou do w, pou nèg ta enplike nan tout zak malonèt sa yo, pou ta vin DG lapolis? E sa k koz blan bezwen sa yo. Blan bezwen vòlò. Paske avèk vòlò, l ap toujou gen kontwòl peyi a. Men avèk moun ki onèt, l ap pran tan, l ap diskite pou l pran sa pou l pran, ou di mwens l ap pran sou negosyasyon. W ap bay, w ap, w ap ban m sa k pou peyi m nan, w ap pran sa k pou peyi w lan. Paske li fèt. Men avèk gang, avèk kidnapè, avèk nèg ki sot touye prezidan, blan ap pran tout sa ke l vle. Se nòmal pou Frantz Elbé DG lapolis. Poukisa blan ta sanksyone Frantz Elbé? Poukisa blan pa sanksyone moun ki nan touye prezidan? Nou tande pale de sa? Nou pa se Larisi k ap fè politik avèk dosye a? Nou pa se Lachin k ap fè politik avèk dosye a? M vin konprann sitiyasyon an. Men m ap di nou, pèp ayisyen, nou dwe konnen pwoblèm nou lokalman, se nou k pou rezoud li. Blan li menm, l ap kite nèg yo antre nan tout zak malonèt pou l fè kapital politik la avè l. E entènasyonal an, tout peyi ki nan konsèy sekirite Nasyonzini an, l ap fè kapital politik la avè l, avèk tout sa ki nèg ap fè ki mal nan peyi a. Men ou menm kòm Ayisyen, solisyon an, se nan de pla men w ke l ye. Vitelòm di l, yo chèche l pou yo touye l. Si pa gen kanson nan tay li, yo t ap gentan touye l. Men malerezman, se sou pèp la l ap pase ray li a, se pèp la l ap kidnape. Se pi gwo bagay ke Vitelòm ap fè pèp la ki mal. Pèp ayisyen, m ap di nou kenbe la pa lage. M ap kase randevou ansanm avè nou pou demen si Dye ve. Dezole, nou te monte an reta, nou pa kapab fin fè rès lè a ansanm avè w. Men anfèt, m ap ba nou randevou pou demen si Dye ve. E efektivman, demen si Dye ve, n ap jwenn tout lè a, nèt, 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 san manke yon yota, ok, nan Info Bertho. Apati de 6 è PM, 6 è boul, nan lè peyi Dayiti, Info Bertho ap live ansanm avè nou. M ap salye nou, m ap di nou kenbe la pa lage. Se te yon plezi pou ke m te ansanm avè nou. M ap salye Madam Eveline Louis, zanmi nou, Cavalier Paul Cano, m ap salye tout frè m avèk sè m ki te prezan ansanm avè nou nan kad emisyon sa. Kenbe la, pa lage, m renmen nou anpil. Yves Laguerre, bon bagay, m salye w. E m salye chak grenn nan nou ki te prezan. E Madam Beatha Prosper, m salye w, ok. E Madam Maniela Nelson, m salye w, kenbe la. Marie Jeanne, mwen salye w. E Inette Elisma, m salye w, bon bagay. Louise, Louisiana, Louis, m salye w, kenbe la. Fanmi m, zanmi m yo, Jovenel, I am Jovenel Moïse, m salye w, kenbe la. Bon bagay, zanmi nou. M salye nou, m ap di nou kenbe la. Randevou kase pou demen si Dye ve pou yon lòt emisyon k ap pral pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Kenbe la. Randevou pou demen si Dye ve avèk Info Bertho, zanmi pa nou. Kenbe la.